bébé. I love you. Si je pouvais te cloner, faire un copier-coller, bébé, bébé, je t'aurais recopié afin de te sauvegarder. Je suis prêt à m'incliner, même à m'agenouiller, bébé, bébé. Je suis prêt à tout tenter afin de te garder, car mes larmes ont séché. À force de te pleurer, bébé, mon cœur a trop saigné. Viens donc me soulager. Je te l'ai dit en français, ça n'a aucun effet. Donc je vais faire un essai. Je te dirai en anglais, I love you. I love you, only you. Without you, tout est flou. I love you, t'es mon tout. Without you, Yeah, je perds tout. Mais pas là, yeah. Je ne pensais jamais ressentir ça pour une fille, oui, mais toi t'es unique et tu m'attires, bref, tout de toi me plaît. Je suis sincère et c'est dommage que tu ne comprennes pas. Toi t'es trop fier, tourner la page, tu sais, ça c'est facile pour toi. Crois-moi, tu vois, je n'ai jamais été comme ça. Alors bébé, sois Kò non, mwen ki bèl pou kò, sou pou kò. E mwen gò gago, an, bèl pou kò. Pa bon kou, ese. Bon kou, pa L gen 17 sekrè ladan. Ebyen, pa bon kou, bon kou, monchè, pa ka pase konsa, pa bon. Non, wi. Kwa di se lavi, li detwi lavi tou, wi. Se fè kaka, ande. E pou mwen, mesye. Bon, lòt semèn nan, sèl m nan pran. Eh, mesye. Mwen menm, tou vini aplikatè nou la pou nou tranpe ladan, chak nèg sou fon sousèt. Pa bliye, bon, repons ou ban. M ap ba ou li. M pran ti chita la. Dèyè w p ap sal? Non, m ap chita. Bèk sa kòmanse lou nan do m. M prèske fin nan bagay sa. Kòman jounen te ye? Byen pou ou? Te byen pase. Menm ke m poko fin byen non. Oh, sa pase? Hein? Sa pase? Ou konn sa k pase. Ou konn sa k pase. Ou konn sa k fè m pa fin twò byen. Pou rezon m byen, men m pa ko fin alèz. Men sa k pase? Ou konnen. Kòman m konnen an? M nan panse w? Hein? Ou pa nan panse m? Non. Ou pa konn tout sa k ap pase nan panse m? Non. Ou konn sa k fè w poko konnen? Paske w poko deside w ret konsa. Si, blag konsa pandan kliyan nan tèt men la, lè sa volim blòdè moute m. E kot de ti medam yo konn pase la ki nan fè stil sou mwen? Ah, ah, se sèl sa pou ta fè stil sou mwen pou m ta bay tèt mwen pwoblèm wi. Sèl li menm. Tout pale, ou menm jan avè m. On ti fi moun dabou ki konn ap pase la, gade li n ap pale non. De ti medam yo antre la pase la. La ta gen la dabou tou pa bay chat la bay blòdè kè plen an. Se tou la pran stil. Men ou konnen konsa menm. Pa bay krepi fè stil sou mwen monchè. Lè m ap bwè tafya, m ap pale, m ap depale. Pou mouton sa k ap sot nan bouch mwen, m pa konn sa k sa. Kounya mwen kote w vle rive a. Ebyen, an pasan, zong yo bèl wi. M pa t ko wè yo non. Mèsi. Chak jou ap pi bèl. Oh, mèsi. Ou menm tou wi. Men sa n ap fè la? Pa fè m pale anpil. Ou gon repons pou ban m tou. Fò w respekte mo. Wi, ok. M aksepte. Ou aksepte nou renmen? Wi. Ou si ke sa w di a e sa? Sa m di a e sa. Ou serye? Si m pa t serye, m pa t ap di w sa. Sa ti fanm bouda bouton t konn ap fè stil sou moun la. Oh oh, sa n gen nan di bouda bouton pa bay chat la bay blòdè kè plen an. Sa toujou ap panse m. Ki bagay fanm sa n ap pale la mesye? E ti gwòg mwen m konnen mwen menm. Depi n ap pale de fanm nou nan tout fanm. Di nou jere estanda nou pa bay krepi fè stil sou nou n ap fè kaka. Eh, ban m di w. On bagay m te gen pou m di nou. Avan yè, pandan m gen yon tafya nan tèt mwen k ap sakaje m, sa w konnen, m kwaze yon fanm nan fènwa. Men bounda fanm nan. Yo! Ah! M souse bouch, m souse bouch, m souse bouch. Lè m gade bave a bouch mwen, nan mazora pran. Pran nan mazora. Tèlman ti krezi fanm wi. Pran nan mazora, monchè. Sa m ap di la? Wi, tèlman ti krezi fanm wi. Wè sa la, sa p ap twò pou. Wè, sa p ap fè w twouble tou, baz. Wè la, depi w rive sou Babankou w ap konnen li, depi w rive sou Dezi w ap konnen li, e li menm menm. M resi fin moute mòn. Apre de jodi a, ou se mennaj mwen. Klè. E kliyan an fini. Jodi a yo k ap plen. Mwen menm, ah, sa te pou pase bon jou. Yè mwen te plen li, cheri. Kiyès ki te plen yè? Ah, Ana souye. Moun k ap plen, moun k ap plen jodi a. Men ni, cheri. Tèt mwen plen la, mesye, mwen k ap plen. Se poko janm plen la tou. Ebyen, mesye, mwen pran dènye kou a, men, antoulèka, fini la, papa, e li k ap bay li, e li papa. Chak lè kliyan vini, sou kiyès pou yo eseye l pou yo eseye l bon? E sou mwen, wi. Ah, wi, wè, men sa, boutèy la tou nan men. Antidòt ti tafya m ye. Wè jan m ye la, m ap bive, m ap debive, m ap debwaze. Pwofesè kleren. Bon, pa met non sou li. Ok, wè, jodi a la, jodi a la, ou ka bay baz la kleren. Ou ka bay baz la kleren. Men, men, madanm mwen ap rele. Non, te gen madanm toujou t ap pale fanm mal la. Madanm. Madanm, ou tande, mache kleren an, monchè. Si w ap ba l matlòt, ban mwen l. Mache kleren an k ap rele. Mache kleren. Ale non. Non, mwen menm m ap fè ti tan la toujou. E kòman, apa w kite l tou a? E la, li byen mwen menm. Kite l, li fè lach. Ale, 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 ale! Ale, ale, ou fè lach. E, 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 e! Di machin nan pil pou nou, n a pase pran l. Vin non, vin pran l non. Fè vit oh. Aza? Wi. Wè, m p ap mande w prèv kounye a non. Respekte mo. De menm pou ou tou. De menm pou mwen kanmenm. Oh. Respekte mo tou. Sa pou respekte mo. Kounye a ou pral oblije avèg sou tout moun ou wè. Ban m di w. Se pa kounye a m pral avèg non. M te gentan avèg sou. Wi, wi. Wi, lage m nan kana ou non bèl manman. Se sa k pou ta fè stil sou mwen. Hein? Kite kay, kite kay. Sa gen la manman cheri la a. Talè, nou pa janm travay pou nou fè, aprè Kite m veye, kite m veye nan sous la. Nou pa konnen ki lè n ap chanje bouton. Hey. Hey, bèl blòdè k ap pale la, bòdè, pa bay fè li kè non. Alèz, wè. Ki travay n ap fè menm? Men eksplike m, ki travay nou fè menm? Gade yon game, bon, bon, wè, wè, sa e madanm mwen, mesye. Madanm mwen. Bon, hey, ou gen bèl blòdè sa nan men w. Kou chaje vin, de respè de plizyè kase, pou nou pa la moun. Kisa nou fè? Konsa, bon, ba, pou moun. Fò moun veye byen boutik yo nan zòn nan, paske Ann ale, mesye, ann fè bagay serye, ann fè, tale, mesye, tale, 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 tale. N ap koze ak fanm nan, fanm nan pa vle reponn e jwe l ap jwe. Cheri, èske w sou fè bagay serye? Li bèl, wi, li bèl, wi. Men li bèl. Sa, li ka, li ka bèl tou. Li bèl, wè, wè. Li tankou moun ki te nan gè. Po l chaje tach tankou moun k ap pran bal nan tout sileng li. Woy, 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 woy. Jezi. Carmela, mon séché. À force de te pleurer, bébé, mon cœur a tout saigné. Viens donc me soulager. Je te l'ai dit en français. Ça n'a aucun effet. Donc je vais faire un essai. Je te dirai en anglais, I love you. I love you. Only you. Without you, tout est flou. I love you. T'es mon tout. Without you, Yeah, uh-huh, uh-huh. Je perds tout. Mais pas là, yeah. Je ne pensais jamais ressentir ça pour une fille, oui, mais toi t'es unique et tu m'attires, bref, tout de toi me plaît. Je suis sincère et c'est dommage que tu ne comprennes pas. Toi t'es trop fier, tourner la page, tu sais, ça c'est facile pour toi, quoi, moi, tu vois. Sa k pase? Ann fè relasyon nou. Jodi a n ka fè yon relasyon. Jodi. Pa pale, pa pale l mal, pa pale l mal. Non, nou pa gen kòb, tande, nou pa gen kòb, men nou fre. Sa de le je vi ma vi, je bois mon grog la, je m'en fous de mon cadavre la, je. Le je vi ma vi, je bois mon grog et je m'en fous de mon cadavre la, bébé. Bon, sa, hey, yo met gliserin, gliserin a bouton sa nan bout. Ok, alò a di ou pa gen chans. Ok. Ok. De nèg sa yo pou yo sòti pou yo fè m pòv, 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 pòv. Ouf! Bon, Bondye, sa koz sa yo rele. Ou gen pou jwenn yo gen moun ki gen fanm k ap fou pou yo la wi. Yo sa yo p ap regle anyen. Veye lè moun ap pase, trip sou moun. Se sa sèlman yo prè pou yo. Epi ou toujou jwenn yo gen rad sou yo, yo disyedat, kòmsi yo nan pase magazen. Fò yo fon veye yo nan zòn nan. Afè moun ki deja pèdi. Pou moun manyen di kote. Tenten yo gate fanm wi. Mwen menm m bliye sa m ta pral fè. Chak jou, papa, m bezwen tan, m bezwen tan, sa vini di bezwen tan. Fò nèg yo reflechi, men. Met nèg yo lekòl, nèg yo fin fè filo, se pa le moman pou nèg yo ap tann papa toujou. Fò nèg yo manyen chache travay pou yo fè. E si m mouri? Sa y ap fè? Gade l, gade l. M pa m nan ti kwen sa. Gade l. Depi m pa twò sòti, m gentan konnen e lekòl ou ale. Nou pa, ou pa, ou pa sòti menm menm. Pa kite anyen, ou pa rele pa menm. M fin fè sa. M fè teksto l, konsa m di l, a di, e ti fanm la ap mache bay. Mwen menm, m Se pa sa vre, papa. Ba w, ba w, ba w. Se la, bon, k ap fè moun soufri menm, pa vle non. Sa k pase mèt kè w kontan? Bon nouvèl, monchè. Tande sa, ou genlè pa t al lekòl. Talè, ou genlè pa t al lekòl. Mwen al lekòl, men mwen pa Pa gen sa, pa sa, pa ale. Ou wè kòman pa m ap aji. Ou wè kòman l ap aji. Anvan pou ban nou ti kòb anba mizè. E ou ki epav, wi. E donk se pa m gen kòb wi menm. E ou ki epav. Sa k pase pa bon. Ou pa ka prese pase m monchè. E nouvèl mwen li, e pa nouvèl ou non menm. Malerezman, m poko mouri men se papa yo m toujou dwe yo. Men m pa konn kisa pou m fè non menm. Chak jou, ou wè sa parèt, papa, m bezwen tan, papa, m bezwen tan. Non, mwen, m ap fou mwen menm. E lè m mouri, kiyès ki pral, sa nou pral, si m fin ban nou tout sa m genyen, tout sa m genyen, lè m mouri, sa nou pral viv? Bagay sa fè m mal menn. Gen bagay anndan, ou pa fè manje, kounye a w ap vin pran pwèch eksplwate. Men nou chèch nou an. Ou gentan konnen mwen, ou gentan konnen mwen m pa p Ou gentan konnen m pa p mete chou. Ou pa oblije ban m nouvèl la, sa k pase menm. Mwen kè w kontan. Enben kounye a w ap oblije. Sa ou wè m pa vle kontinye peye sèvant. E pandan se tan sa frè m. De jou an jou m ap pi bèl wi. Bon, ou konnen madanm ou toujou pi bèl. Ou konnen fò m travay pou nou pi bèl tou cheri. M konn sa. E poukisa ou fè m vin sou pak la jodi an, sa k pase? Brèf, m te gon bagay m anvi pale ansanm avè w cheri. Sa vle di w pa t ka pale l anndan? Ou te oblije? Non, non bebe, fò n ka pale l deyò. E pa tout tan pou n chita anndan kay non. Kisa k pase? Fò n fè ti pwomne, ou wè sa m di w la bebe? M konprann. Ok, sijè m te vle pale ansanm avèk ou se konsènan de maryaj nou. Vrèman? Wi. Ou pa wè w yon ti jan twò prese? Twò prese? Non. Oh! Donk, si w di m twò prese, ban m di w ti bagay. Ou pa renmen m vrèman? Se pa sa, kòmsi m wè nou manke, gen kèk preparasyon nou manke fè, m wè. Ok, gen kèk preparasyon nou manke fè. M panse ke se nou de a pou fè preparasyon yo, cheri. Wi, m panse sa wi. Yo. Mwen renmen Ana. Ou fè pat la wi? Oh oh. Hey, renmen avè m. Gade, gade, frè. Ou deja ban mwen detay. Èske ou ka pote si malad? Ou konn tande konbyen mouri anba asasinay. Bay ki solisyon ki senp. Ok. Yo, pito di, Yo, non, pa santi mizè vre. Li vin nan primè. Wi. Li vin nan segondè. Nou konn nan inivèsite menm. Men sa, li bon, relasyon pa fè 2 mwa, non. Pa fè sa, monchè. Non, ou fè twòp tan poze. Ban m di. Paske tout sa pou ta fè a nan koze. Mwen ta renmen wi menn. Sa w konnen, konnen moun nan pa gen moun menn, pa gen manman, pa gen papa, pa vle al lage kò l nan men vakabon konsa menn, manzè pa konn kiyès mwen ye. Ou konprann? Manzè, wi, manzè. De primè a segondè, pou nan inivèsite. Li prèske fè tout karyè nèt, se ti rès la l ba ou. E se pa pou sa sa, e se pa pou sa sa. E se pa pou sa sa. Si w vle m, si w vle m kontinye pale avè w menm, se pa, non, ah bon. Ok, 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 ok. Non, non, ok, m pa pati mal, mal. Men reyalite a se, ou ka wè. Men pandan se tan sa menm, manzè di m gen yon pakèt bagay pou l esplike m tou. Konnen tout sa, se ti frè m ou ye, ou konnen, nou alèz. Ebyen, nenpòt sa genyen, m ap. Men, manzè pa ba w kòb? Ann ale non, ann ale nan achte bagay pou nou manje. Ann ale non, pase. Ou pa panse preparasyon e nou de pou fè l? Wi, m panse sa, men m pa kwè ou t ap rapid avè l konsa. M pa rapid. Sof ke m bezwen madanm mwen. Enben, m te toujou madanm ou wi, men kounya la, ok, pa gen pwoblèm, men kilè w konte pou nou? N ap planifye sa a de. Men si w vin sou sa avè m, sèke w gentan gen yon dat oubyen ane a nan tèt ou. Se pa ane sa? Wi, wi. N ap planifye sa a de, ok? Ok.